Nèg k ap koze avèk li, ebyen ou vin gen obligasyon wi pou kòmanse byen pozisyone w kòm jènjan. Ah, gen nèg e touye, gen nèg e touye y ap touye nèg la oubyen touye fanm nan wi. E w ap touye nèg ou ka touye. W ap touye nèg ou ka touye. Non men, lè w wè dam nan kòmanse gen lòt nèg k ap koze avèk, e lòt nèg la byen kanpe, l ap envesti, l ap bay bagay, l ap mete. E l ap envesti sur le long terme. Oh! Ebyen ou menm ki te ou gen dig nan ta fanm sa, ebyen ou sou pèdi fanm. E sa k rive? Se kòm, e tip de relasyon ka eksplike sa n ap pale a la. Se kòm si yon relasyon amourez. Lòt la la, li gen fi a la, li pa regle anyen pou li. Se konsa Etazini trete Ayiti a. Yo pa pran nou pou anyen. E fanm nan tou pa twò konn valè tèt li. Wi. Men kan l ta jwenn yon vye bout malere la ki deside fè de bagay serye, enben l ap kòmanse souke kò l. Enben se sa k rive la Repiblik Dominikèn. Egzakteman. Yo rete la nan yon bagay Etazini, Etazini. Enben yo rann yo kont Ameriken gen bagay yo pa vle fè. Epi kou.